Bonswa tout moun. Nan dènye videyo m nan, nou te nan entèfas sa kote m ta pral montre nou kijan pou nou kòmanse customize design boutik nou an. Avan ke m gen des eksplikasyon ke m pral ba nou avan nou kòmanse design. Sistèm sa yo, yo rele yo e-commerce. E-commerce la, e-commerce oubyen dropshipping, prèske menm bagay, men ki pa fin sinifye menm bagay, men e prèske menm bagay. E-commerce la, se lè w, se ou menm k ap jere tout bagay la, w ap fè livrezon, ou gen, w ap fè tout bagay, men dropshipping nan li menm se lè ou chita, w ap pran yon pwodui sou yon lòt aplikasyon, tankou ou ka pran pwodui sou AliExpress, ou ka pran pwodui sou Alibaba, ou ka pran pwodui sou lòt sit ke ou menm ou ka vin mete sou sit ou a. Epi, lè moun achte sou sit ou an, se sou AliExpress y al achte, se AliExpress ki shipping ni, se AliExpress ki touche kòb la. Men sa ou menm w ap gen pou fè, si bagay la vann 10 dola sou AliExpress, ou menm ou vin avè l sou boutik ou an, ou ka vann ni apeprè 20 ou 22 dola, lè w fin kalkile konbyen kòb w ap retire pou fè piblisite pou li. Pou, sa se entèfas Shopify la. Ou menm, apre Shopify gen plizyè lòt platfòm ki egziste. Tankou gen Shopbase, ou ka al sou Google, ou chache sa w renmen an, ou make Shopbase. Ou ale, ou make Shopbase. Mwen menm, m pa sèvi avèk Shopbase, m pi prefere Shopify la paske m twouve Shopify la pi fasil a manevre. Ou ka, alò w ap jwenn 14 jou, 14 jou, w ap eseye, 14 jou, w ap eseye gratis, pou w ap manevre. Apre 14 jou, w ap oblije pran yon plan anndan Shopbase pou kontinye vann. Si w pa ta renmen Shopbase, ou ka fè web. Mwen menm, m renmen web la anpil. M renmen web.com anpil, anpil, anpil. M renmen web.com anpil. Men m itilize Shopify paske Shopify la parèt pi fasil. M renmen web.com anpil. Sa, ou ka pran web, e ou kòmanse la, se si w vle, se la, se si w vle, yon kote la, ou ka achte domèn, kon w swa pa achte domèn, w ap di, sit mwen rele www.claudy, Claudy Beauty, Claudy Beauté, Claudy Beauté. Ou ka achte domèn nan la, epi ou kòmanse, sa se kote pou ale pou chwazi online store, sa se kote pou fè sit entènèt. Si w pa ta renmen web tou, ou ka fè Wix. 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 Ou ka fè Wix. Wi. Ou ka fè Wix. Sa depan de ou menm lè w kòmanse, ou chache, kòmsi ou chache platfòm ke ou menm w ap alèz la. Si pa egzanp nou pa ta renmen youn nan platfòm ke m ta montre nou la, nou ka itilize WordPress. WordPress la li menm, m pral montre nou, se pou WordPress. Ok, WordPress la, si ou pa yon pwofesyonèl, m pran move a. Si ou pa yon pwofesyonèl, ou pa konn fè HTML, e ou pa konn antre kòd HTML, ou pa bezwen al ladann, non sèlman li difisil, epi li yon ti jan pi chè tou. Li yon ti jan pi chè, paske li menm li gen e-commerce ladann, li gen tout bagay yo ladann, li gen domèn, li gen tout bagay yo ladann, ou gen sit entènèt tou, ke tankou si ou gen yon òganizasyon, ou ka kreye yon sit entènèt anndan WordPress. Si ou nèg ou pa pwofesyonèl, ou pa itilize WordPress. Ok. Kounye a nou pral kòmanse design boutik la. Premyèman, ou sipoze konn kisa w ap vann sou li, ou sipoze konn kisa w ap vann sou li. N ap pral kòmanse design li, lè n ap design li kòmsi, epi nou pral enstale aplikasyon ke n ap jwenn pwodui sou li yo. Anvan nou kòmanse design, nou pral enstale aplikasyon, m pral montre nou kijan n ap jwenn aplikasyon kote pou nou jwenn pwodui, ki aplikasyon pou nou itilize pou nou jwenn pwodui. Mwen menm mwen itilize Zendrop, nou menm nou ka itilize AliExpress, whatever sa nou vle nou ka itilize l. Nou ka itilize l. Nou prale nan app kote m ye a la. Ale la. Epi nou prale nan Shopify Store. Shopify Store. Lè n rive nan Shopify Store, n ap jwenn yon seri de aplikasyon. Gen aplikasyon la ki jere livrezon, gen aplikasyon la ki li menm ki ka pèmèt ou design store, gen aplikasyon la ki ka pèmèt ou reponn mesaj. Nou pral chache aplikasyon pou nou vann. Nou pral chache aplikasyon pou nou vann. N ap pran sa. N ap pran CJ Dropshipping. N ap pran. N ap fè add application. N ap fè enstale aplikasyon. N ap fè kreye account. Google. Conf. Ok. La, nou wè tout pwodui ki gentan, nou wè tout pwodui ke nou gentan kòmanse ap gen aksè avè yo. Nou menm, mwen menm mwen pa vann sou aplikasyon sa, m pa vann sou li, men nou menm nou ka itilize l, nou ka itilize l. Sa se bijou, sa se rad pou fi, sa se rad pou gason. Nou konprann? Nou pral mete yon lòt aplikasyon. Nou pral fè Shopify Store. Nou pral fè Shopify Store. Epi n ap mete Zendrop. N ap mete Zendrop. Zendrop. N ap fè add application. Fè add application, n ap fè enstale aplikasyon. N ap fè enstale aplikasyon. N ap mete tout enfòmasyon sa yo nèt. N ap mete tout enfòmasyon sa yo nèt. N ap mete tout enfòmasyon sa yo nèt. Apre n ap gen aksè avèk Zendrop. Zendrop la li menm se si w ap vann, se si w ap vann pwodui sa yo, yo baze Etazini, lòt kote ankò. Zendrop. E nou gen Desert Dropshipping tou. Nou ka vann sou tout aplikasyon sa yo. Lè nou fin kreye tout sa yo, tankou nou fin kreye yon kont sou AliExpress, epi n ap gen aksè avèk aplikasyon sa. Lè nou rive pi lwen, m ap montre nou kijan pou nou ajoute pwodui yo. Nou fin enstale aplikasyon yo, kote n ap jwenn pwodui yo, tout sa yo. Kounye a la, nou prale nan pwodui. Nou prale nan pwodui, kounye a nou pral kòmanse kreye koleksyon. N ap kreye koleksyon. Sa se home page. Home page la, sa se lè moun nan fèk rive sou sit lan pou pwodui l ap jwenn yo. N ap fè kreye koleksyon. Epi n ale, mwen m te gen tout bagay mwen. Ou mete makeup. Makeup la, se si ou pral vann pwodui makeup. La, nou pral vann pwodui makeup, epi nou mete makeup, nou fè V. Epi nou mete manuel. Nou mete manuel, epi nou fè, pou pa konfonn, pou pa konfonn, nou ka mete yon imaj. Ale sou Google, nou make makeup. Make makeup. Ok. Ok, epi ou pran sa, ou fè save. Ou fè save image. Download. Ou fè save image pou mete l la. E pou mete l la. Sa se si ou pa konfonn, ou pa konfonn li a lòt bagay. Ou fè tout, ou fè menm bagay la pou tout nèt. Epi, lè w fin kreye tout koleksyon ou nèt, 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 epi w ale la, w ale la kote m te voye nou an. Pou pa bliye, m al retounen bak ankò pou nou jwenn espas sa lè nou vin anndan Shopify la. W ale la, w ale nan online store, w ale la, w ale nan customize. Lè w rive nan customize, sa se lè w pral design store la. L ap voye w la dirèkteman, l ap voye w la dirèkteman. Lè nou rive la, lè nou rive la, la se la ki reprezante tout magazen. Paske la, se li menm ki pral rale moun achte. Se li menm ki pral rale moun achte. Tankou kote w make Claudy an. Kote w make Claudy an, la ou ka mete yon logo. Pati sa, mwen m pa renmen kite l bienvenue dans notre magasin an. Tankou lè w ka ekri, ou ka ekri free shipping, livraison gratis. Se la ki reprezante magazen. Depi kòmsi ou pa gen yon bèl design, ou pa gen yon bèl design, moun yo p ap vrèman achte. Moun yo p ap vrèman achte. Fòk ou byen design li, fòk ou byen design li pou yo te ka achte. La se kòmsi se kote pwodui yo pral, tout pwodui yo pral parèt lè ou mete pwodui yo. Fòk ou te ka byen design li, menm jan avèk, kòmsi, menm jan avèk platfòm mwen an, lè moun nan vini, kòmsi l gon bagay ki atire l, ki pou l achte. Bon, etandone videyo a gentan long, gentan long anpil, n ap kanpe pati an la, n ap kanpe pati an la, epi lè m lage yon lòt videyo, nan pwochen videyo m ap lage a, kite m pral montre nou tout fason pou nou design, sa se design sèlman nou pral fè. M pa konnen nèg ki itilize Photoshop yo, nou pral design. Men, se pa Photoshop m ap itilize, m ap itilize yon ti aplikasyon ki rele Canva. Canva li pi fasil pou nou, kòm se pou debitan m ap fè leson an, m ap fè kòmsi m ap montre nou kijan pou nou fè kòb sou entènèt la. Li rele Canva, canva.com. Canva, li rele Canva. Li rele Canva. Canva se li menm. Se sou Canva ke mwen menm mwen renmen design. Se sou Canva mwen renmen design. E men m itilize Photoshop tou. Men pou m fè pi prese, m itilize Canva paske Canva pi fasil. Bon, m panse, se la n ap kanpe dezyèm leson an. E nan lòt videyo ke m ap gen pou m pibliye, n ap fè tout sa yo nèt, n ap design, n ap mete koleksyon, n ap mete pwodui, n ap chache plis aplikasyon, n ap chache aplikasyon pou n fè marketing, epi m ap montre nou kòman pou n fè marketing afilyasyon. Mwen, m pa vrèman fè vann, m pa vrèman rete vann sou entènèt la, m pi prefere fè marketing d'affiliation, son ti sit ki rele Clickbank, li vrèman bon. Avèk tou, m itilize marketing d'affiliation Amazon nan, ki vrèman bon tou. Konkou mwen, marketing d'affiliation an, se lè m wè yon pwodui sou Amazon, epi m di ke moun ka achte pwodui sa, tankou m ka wè yon pat, tout moun bwose bouch yo. M di ke m pral pwomote pat sa, m pral pwomote pat sa, epi moun achte, moun achte, epi mwen m gon pousantaj. M pi renmen l konsa ke lè m ap fè shop an liy nan. Pa bliye shop an liy nan, fòk ou bay tan avè l, fòk ou bay tan. E paske lè yon moun kòmande, fòk ou toujou la pou wè kòmand moun nan pou ka gentan voye kòmand la ale. Fòk ou bay tan, pa bliye si w echwe nan yon premye store, refè yon lòt, refè yon lòt, refè yon lòt, refè yon lòt. Paske lavi a pa gen bese bra ladan l, se kanpe goumen li. Chak lè yon bagay pa mache, ou eseye ankò. Nou menm e batay nou vin batay. E se te Claudy Charles avèk nou, k ap montre nou kijan pou nou fè kòb sou entènèt la. N ap pran randevou pou yon lòt leson.